M toujou renmen m. Ay lo 440 jou, men mwen. Isi yo anpil. Men sa ke Djema. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Wi, kijan l te fè? Yè swa e pa ri m ta ri bagay sa nou ri. Bagay la ouvè kò l la. La ret timid Kimi. Non, pa timid. Wi, kijan fè timid? Oh, manman m byen di w. E pa trip l ap trip sou mwen, e pa tripotay l ap trip sou mwen. Si l ka bay zen sou mwen la, mwen fò m ka pale. Yè swa m non, sa se yon blag li ye. Fò m, e besti m ye fò m di l sa. Fò m di l sa. Yè swa w fè m ri. E Ki bò l te ye avan pou fè l fè w ri? Sovaj ou vyen, nan Bènade w ap bwal avè w. Nou te chita, nou t ap pale. Nan Bènade w ap bwal avè w. Wi, ou te di ou te grangou. Manje a, manje manman m nan poko bon non. Anytime, anytime, anytime. Titine? M ap tande w wi. Awa pa di anyen. Sa m t ap di? Ou fè kòmsi ou pa wè, ou fè kòmsi ou pa wè gon chanjman. Ki chanjman m wè la? Ou fè kòmsi ou pa wè gon chanjman. Gade kòman m kanpe. M pa wè chanjman nan ou non. M toujou wè menm jan w ye. Trè nice! Gade m. M pa wè okenn chanjman. M toujou wè menm bagay. Ay lo 440 jou, men mwen. Oh oh, m pa janm wè chanjman nan ou. Ou pa pale vre. Ou pa pale vre. Ou pa konn wè moun fre sa yo. Ou pa konn wè moun fre sa yo. Non, m pa wè fre la non. Manje w ap fè la di? Manje m ap fè wi. Pa manje non. M pa manje. M pa manje ka mant mita m pral manje lakay ou. Mant mita k bon moun. Hein? Bon, la bon, mant mita k bon moun. M pa manje lakay li. Kounya m pral manje lakay ou. M pa bon moun mwen. Eh, pandan m ap pale de mant mita. Eh, m tande, m sot pase anba la, m tande pawòl la pale. M te gentan konn bagay la deja. Men kounya la mwen, mant mita kòmsi ap pale bagay la avèk moun dèyè yo. Li panse m pa tande, m fè kòmsi m pa konnen. Eh, kisa ki sa? Eh, pitit madan Jewòm nan. Nan l rele a, eh, ou konn kiyès? Manman Jewòm nan, avèk lòt ti pitit anba a, koulè danse. Men, kote w soti, men kòman w fè tripotay konsa tant Pepe? Hein? Kòman w fè tripotay konsa? Mwen menm ki tripotay la? Ou se yon nèg ki tèlman tripotay, m pa ka konprann kouman w tripotay konsa. Non, ou pa tande kote granmoun pale, kote granmoun pale, kote granmoun pale moun mal, timoun pa, m pa konn bagay la byen, ou konn bagay sa yo pase m. Kote granmoun pale moun mal. Ou se yon nèg ki tèlman tripotay, m pa konn kòman w fè tripotay konsa. Mwen menm? Kòmsi kote w soti a la w vin fè tripotay la avè m, pou vin mete m nan zen. Non, mwen di sa m konnen. Mwen pale de sa mwen konnen. Kòman w fè konn pitit madan Jewòm nan sè? Han, ou wè w konn bagay la? Ou tande kòman m di? Mwen menm m pa konnen l. Kòman w fè konnen l? Mwen menm m pa konnen l. Ou konnen m pa konnen l. Non! Pawòl pa konn chita, ti chin. Pawòl pa konn chita. Ou menm kote ke w pa konnen, ou pa plis poste sou bagay tripotay la, ou plis poste nan bagay volo. Bagay. Lougawou. Lougawou. Bon, pa gon jan w chache pou pran mèd. Non, men menm, m pa vin sou. Ou sot m la pou tripotay. Non, m pa vin sou anmèdan la. Sak pete? Non. Ou wè 2024 la pa konn mède m pito. An 2026 la m ap kite w. Non, ban m di w bagay. Ey, e se si, yo gwòs. M tande yo gentan di yo p ap kenbe l. Gen bagay ki t ap pale la wi. Yo p ap kenbe l, yo p ap sesi, yo p ap sela. Men avan yo pale sèlman. Ban m fon ti chita, ban m fon ti chita mwen menm pou m ka esplike w. Tripotay. Ey! Ey! Èske nou wè koze? Men kote lameri?